Glwa a Jezi. Nou ba w 2 minit, ti tan sa, pataje sèvis la. Nou ba w 2 minit, fè sa rapid nan 2 minit. Pataje sèvis la nan 2 minit. Nou fè sa rapid, pran telefòn ou, ede m preche, ede m pataje pawòl la ak kèk moun ki de lwen, ou menm ki nan YouTube, nan Facebook, ou pral ede m avanse ak levanjil la pi lwen, ou pral pataje pawòl la. Ou pral fè sa la glwa de Dye, ou pral ede m preche. M ba w sèlman 2 minit pou fè sa, lè fini fèmen telefòn nan. Men m ba w ti tan sa pou kapab fè sa. E ou menm ki poko subscribe nan chanèl la, nou mande w fè sa a la glwa de Dye, kapab subscribe nan chanèl la a la glwa du Seigneur. Ou menm k ap gade nan Facebook, like nou, e like page la, epi follow us on Facebook, epi non Senyè ap glorifye. Ou menm ki nan YouTube, abòne ak chanèl la, e peze ti klòch la pou kapab subscribe. Lòske nou live, w ap konnen a la glwa de Dye. E nou mande tout moun nan sal la, voye sèvis la ba omwen 10 kontak nan WhatsApp ou. Ou konn jan pou fè sa, a la glwa de Dye. Ann fè sa avèk jwa, a la glwa de Dye. Fè sa avèk kè kontan. Pataje sèvis la nan 2 minit, ou rete sèlman 1 minit. Ou menm ki lakay ou, fè sa rapid kounya, kounya, kounya menm. A la glwa de Dye, fè sa, fè sa. A la glwa de Dye, fè sa a la glwa de Dye. Pataje sèvis la, pataje sèvis la, pataje sèvis la, pataje sèvis la a la glwa de Dye. Ke Bondye beni w, ke Bondye fè w gras. Lè a prèske, rete kèlke segonn. Chache w 10 kontak nan WhatsApp ou, nan tout gwoup, nan Facebook ou ye, epi fè sa a la glwa de Dye. E voye l nan YouTube la, bay yon zanmi. Gon moun ki bezwen yon pawòl, gon moun k ap soufri, e lakay li, e nan lavi li ki bezwen yon pawòl a la glwa de Dye. E nou di Bondye mèsi, nou pral medite pawòl Bondye e trè rapid e a la glwa du Senyè. M vle w gade avè m nan 1 Korentyen 15, 1 Korentyen 15, vèsè, 1 Korentyen 13. Gade avèk mwen. Nan 1 Korentyen 13. 1 Korentyen 13. 1 Korentyen 13. Vèsè 5. Ok. 1 Korentyen 13, vèsè 5. Ann pran vèsè 4 la, vèsè 4. La charité est patiente, elle est pleine de bonté. La charité n'est point envieuse. La charité ne se vante point. Elle ne s'enfle point d'orgueil. Elle ne fait rien de malhonnête. Elle ne s'irrite point. Elle ne soupçonne point le mal. Elle ne soupçonne point le mal, ou du moins, elle ne se souvient pas du mal. La charité. Donk, nan kesyon depouyman n ap mande nan jou sa yo, nan kesyon netwayaj, ka nou di w semèn nan, menm demen si w vle pase lòd la, si w pase lòd inikman pou nanm. Donk, semèn sa yo, semèn n ap priye pou lavi espirityèl nou. E pa semèn ou pral espere nou pral danse, ponpe. Detwonpe w, paske gen yon lè k rive nan vi a fò w chita pou gade kòman lavi w ye ak Bondye. Pou di, regarde, cher Seigneur, si je suis sur une mauvaise voie, et conduis-moi ki bò ye, sur la voie de, gon lè se pou chita pou w evalye vi w. Se pa tout tan pou ap ponpe, gon lè se pou medite sou lavi w. Donk aswè a m vle medite rapid pou nou al lapriyè sou yon ti bagay k ap ravaje kèk moun, sa m rele rankin. Rankin sa a se yon pwoblèm li ye. E n ap manyen yon pakèt ti pwen nan jou sa yo, n ap pran yon ti bagay chak swa. Trè souvan nou tou nou ap veye peche, n ap veye mal nan bagay sèks. Epi gen bagay k ap detwi nanm nou, nou pa janm wè sa. Legliz, rankin se yon danje. Rankin se yon traka. Lè l la, l pa vle ale. E gen de moun rankin nan li pran l depi nan premye paran l. Petit Robert defini rankin tankou yon kolè konteni. ki gen yon souvni tenas de yon bagay yon moun fè l, de yon bagay ke l te viktim. Li sonje bagay sa a maten, midi, swa. Epi ki pral devlope lakay li, rankin nan wi, yon sòt dostilite, yon sòt dagresivite avèk yon dezi pou l vanje. Yon moun ki gen rankin, li gen yon kè ki gen yon resantiman ladan l. Li gen yon kè ki prèt a vanje. Se legliz. Èske se yon moun ki toujou ap panse ak sa moun fè l? E legliz, imedyatman tout tan w ap panse, men sa entèl fè m, sa devlope yon rankin lakay ou. Se mwen byen? E l devlope rankin nan lakay ou. E rankin nan pral ba w ostilite ak moun sa. Ou gen dwa dou, wi. Men nan kè w, ou gen yon tandans pou vanje. E legliz, tande byen, wi. Vanje yon moun, ou pa oblije rale zam tire l. Yon moun gen dwa vanje w, ou pa menm wè l. Men li trase wout vanjans lan. Yon moun gen dwa vanje w san l pa rale kouto, l pa rale zam pou l vanje w. Men li veye okazyon pou l fè w soufri tou. Legliz, rankin sa legliz, li gen orijin li nan zèv de la chè. E sa li menm wi. E yon moun ki di l se kretyen, li pa ta dwe gen rankin nan kè l. Tande byen. Rankin nan ka vini. Men ou gen jan pou deal avè l dan lapriyè. Se rankin nan pral debouche sou amertume. Li pral debouche sou haine. E legliz, nou sa tout tan m di sa isi a. Depi w kòmanse rayi moun, se kòmsi w ap fè bak sou syèl la. Rankin soti nan zèv lachè, e se nan Galat 5 vèsè 19 a 21 li pral di n, les œuvres de la chair sont évidentes. Ce sont la débauche, l'impureté, le dérèglement, l'idolâtrie, la magie, epi l di les rivalités, les querelles, les jalousies, les animosités, les disputes, les divisions, les sectes, l'envie, et cetera, et les choses semblables. Et Paul pral di, je vous dis d'avance que ceux qui commettent de telles choses n'hériteront point le royaume de Dieu. Legliz, vi espirityèl pa fasil non. Lè w ap gade lavi w, nou gen bagay pou nou met deyò lakay nou wi. Rankin. Rankin nan, li ba w karaktè pou vanje. E legliz, ou wè moun ki rayi w la gen rankin nan, fò l vanje w kanmenm. E jodi a, malerezman, fleo sa a rantre anndan legliz. Moun legliz pa janm bliye. Legliz, men a lide m vle w pati. Nous sommes tous des offenseurs et des offensés. La e fransè k ap pale, sa m di la, wi. Nou tout fè moun, menm jan moun fè nou. Èske tout moun dakò sa m di la, wi? Nou tout fè moun, menm jan moun fè nou. M pa kwè gen yon sèl moun la k ap tande m ki pa janm fè moun soufri. Si m jwenn moun sa la vin kote m kounye a m ba l, m fè l kado yon dola. Pa gon moun ki pa fè moun. Pa gon moun ki pa fè moun d'une façon ou d'une autre. E Kris pral di nan Matye 7, 13, entrez par la porte étroite, car large est la porte, spacieux le chemin qui mène à la perdition. Il y en a beaucoup qui rentrent par là. Men malerezman nan lavi nou, nou gen de bagaj ki ankonbre nou, ke nou akwoche avèk li, ki met pwoblèm nan nanm nou. Gen dosye k twòp pou nou, nou pa ka pote l, li rann nou prizonye. Te legliz, legliz, ou wè lè w gen yon rankin pou yon moun, ou devni prizonye. Kòm prizonye. Depi m leve, m ap pale de bagay la. M pa an pè. Ou wè lè w gen yon rankin kont yon moun, ou pa an pè avè l. An e manti m ap bay? Depi w gen yon rankin kont yon moun, ou pa an pè. Ou pa an pè. Epi bagay sa a tou, li elwaye w de Bondye. E bagay sa a tou, ka mennen w nan lanfè. Legliz, legliz, ou konn se jwèt. Se pa sèl adiltè non. Rayi yon moun, kenbe yon moun sou kè, vle vanje avè l. Ou ka al nan lanfè ak sa wi. E kòmsi, genlè sa se pou Ayisyen menm. Tout tan 10 000 tè pa tonbe lestomak mwen, m pa bliye sa entèl fè m nan. Ayisyen wi. Rankin nan se, rankin nan mete w esklav. Se, ou wè lè w gen rankin nan, se kòmsi ou vle aplike pwòp jistis pa w. Ou vle fè tèt ou jistis. Se kòmsi legliz lan, tout lè fwa w pa vanje, ou pa alèz. Se kòmsi ou jis, ou pi pwòp. Moun toujou fè w. M dakò moun fè w. Men se pou w dakò tou, ou fè moun tou. Èske w wè la, wi? E se konsa lavi a ye. Ou wè jan w chita w ap kritike men sa entèl fè w, men jan entèl ye a, m vle w konprann tou. Gon lòt tou nan zòn sa a k ap kritike w pou di men jan entèl ye a, ke sa w ap di de entèl la, gon lòt k ap di w lòt bagay pi mal sou ou. Depi se kote ki gen relasyon moun ak moun ap gen ofans. M vle w konn sa. Se pa de zanj nou ye. Mwen m ap gade labib, Pòl ak Pyè, nèg sa yo fè yon sèl lòbèy. Pòl ak Pyè, wi. Pyè chita avèk lè payen epi y ap manje. Kan l wè Pyè ap vini, li rale kò l. Kòmsi li pa nan grenn ak payen. Pòl di, vin pale w Pyè. Monchè, ou se yon ipokrit. Ah, nou konn Pòl, padon. Li di Pyè, ou se yon ipokrit, monchè. Ki bal genyen pou chita avèk yo, lè m ap vini ou rale kò w. Ou se yon ipokrit. Depi se kote moun ak moun ap viv, ap gen ofans. E sa ke Kris pral di nan lapriyè, pardonne-nous, kisa, hein? Nos offenses, kòm kisa, hein? Comme nous aussi, nous pardonnons. A kiyès, hein? À ceux qui nous ont offensés. Legliz, ou wè rankin sa? Se nan manman w ou pran l. Se nan papa w ou pran l. Se nan granmè w ou pran l. Ou pa pran l kot Sentespri. Paske Sentespri pa pwodui rankin. E aswè a, nan ti kout refleksyon sa m ap fè la, m ap mande aswè a, nan priyè n pral fè la, ou pral di Bondye lave kè w. Gen bagay se pou bliye. Èske gen moun la k dakò la? Gen bagay se pou bliye. Kisa m di la, hein? Gen bagay kisa, hein? Kiyès ki ka ede m di sa ankò la, hein? Gen bagay se pou mwen bliye. Di sa ankò, mwen lestomak ou. Gen bagay se pou mwen bliye l. Gen bagay tout tan w pa bliye l, ou p ap gen lapè. Èske w avèk mwen la a? Tout tan w pa bliye l, ou p ap gen lajwa. Tout tan w pa bliye l, ou p ap gen lavi. Se legliz. Ou konnen rankin ka pwodui maladi fizik? Ou pa t konn sa? Tansyon. Ou konn sa k lè w gen rankin nan? Lè w gen rankin nan, ou vin gen yon hèn eksesif. Ou rayi. Legliz, ou konn sa k biza tou? Trè souvan, moun ki rayi a, li pa konn di l rayi, non. Gen de fwa w ap viv ak yon moun ki rayi w, ou pa konn sa. Rankin nan fè w rayi. Ou wè lè w gen rankin legliz, lè w gen rankin ou pa bliye. Et c'est un grand problème pou libète espirityèl ou. Lè w toujou ap repase men sa entèl te fè m. Quand Dieu nous pardonne, Dieu oublie la faute. Le pardon, c'est l'oubli total de l'infraction. Si Kris te konn sonje sa m fè l, m pa t ap ka manyen mikwo sa aswè a la. Se pa sa? Tèks la pral di m, si tu gardais le souvenir, ki sa, hein, de nos iniquités, qui pourrait subsister? M vle w konn aswè jodi a, sa w ap eksplike moun tout lajounen, w ap eksprime fristrasyon w, men sa moun fè w la, se konsa lòt moun sa tou ap eksprime fristrasyon l, men sa w fè l. Nou youn pa meyè ke lòt. Se lòm nou ye. Je suis né dans l'iniquité. E ka sa? Ma mère m'a conçu dans le péché. Trè souvan, rankin nan fè ke nou gon tandans, nou vle vanje. Men tandans la, wi, m vle entèl peye sa l fè a. Men non. M vle, lan vanjans legliz lan, moun nan gen dwa gon bagay la pou l ta ede w fè, li p ap fè l. Li ka wè pitit ou pral gon malè k pral rive l la, li p ap ede l. Paske papa w te fè m soufri. Manman w te fè m soufri. Se pa sa? Ok. Se sa, ok. Moun ki gen rankin kont ou an, li vle vanje w d'une façon ou d'une autre. E entansyon l, se pou peye sa w fè a, se pou soufri. Men nou bliye sa Seyè a di, à moi la vengeance, à moi la rétribution. Aswè a m espere ke m ap pale ak nou tout ki la. Èske gen moun la k dakò sa avè m m ap pale la? Ade m espere kwè pa gon moun la k pa gon moun li sou kè l. Pa gon moun la k pa gon moun ke l gon rankin kont li. Yon moun ki di ke ou te fè m soufri, ou te fè m tèl bagay, ou te aji tèl jan. Sa se rankin nan. Ebyen rankin nan kounye a, sa vin pèmèt ke ou make moun endiferans. Sa vin pèmèt ke ou vle vanje. Sa vin pèmèt ke legliz la, si w pa domine rankin sa, li ka fè w vyolan. Rankin ka fè w vyolan wi. Legliz trè souvan ou konn sa k pase. Ou konn sa dyab la fè anndan kè w. Mwen m pa rayi entèl non. Mwen m pa gen kont entèl non. M just pran distans mwen avè l. Men e dyab la fè sa wi. Se kòmsi w ap legalize rankin nan. Why? Kisa k ta plis saj antanke kretyen? Flè, ak respè wi, m ak flè a. Si m bezwen lapè, se pa nan joure non. Sister Fleur, ou ka ban m yon ti tan lantan pou n fè yon ti pale, Sister Fleur? Avèk prekosyon wi. Paske legliz, moun ki gen rankin kont ou an, li, lè l rete l vyolan wi. Legliz, ou wè rankin, se kòmsi se yon bonb a retardement. Bonm nan lage, men yo pwograme l pou l eksploze nan yon ti tan. Ou wè ou menm, si w pa pran prekosyon, w al pase kot bonm sa. Avèk prekosyon, bonm sa ka eksploze. Paske gen moun ki gen rankin kont ou, se tann l ap tann ou menm vin kote l pou l voye w anlè. Pa travè. E sa k fè legliz, lè w nan faz sa kòm kretyen, ou pral chache lapè, fò w priye anvan wi. Paske ou ka pran move so, ou ka pran move bèk, ou ka pran move kou. Fò w priye anvan pou di Bondye, ban m sajès. E m ta renmen w pran ti sa ki di, tout sa k va rive m va sèvi pou byen. Paske se ou konn kè w, men w pa konn kè moun nan. Sister Fleur, nou ka fè chak paske men tèl bagay ou te fè tèl lè, tèl lè, m pa t konprann li. Èske w ka esplike m li? Paske tande, gen de fwa ou blèm li pou yon bagay yo di w li di, yon bagay ou panse li fè. Men jan w panse l la, se yon opinyon, men se pa yon fak. Gen bagay jan w wè l parèt la, se pa konsa ou entèprete l non. Dè lò, pa mank de sajès nou, nou entèprete l mal, epi dyab la mete yon milyon de fado anndan kè w, epi dè lò, li menase sali w. Legliz lan, nan dènye tan sa a, afè sali a fò vyolan. Paske tan an fini, pa gen tan ankò. E gen, oh, alelouya, glwa. Gen moun dyab konnen l pa pran l nan fi a gason. Dyab konnen l pa pran l nan pònografik, men dyab mete yon kerèl ant li ak ou lòt pou fè l rayi l. Legliz, moun ki rayi pa ka sove. Kèlkeswa nonb dane konvèsyon w genyen, depi w rayi moun, w pap sove. Se rayisman ka fè w mechan. Ou mande moun, èske nou ka pran yon ti tan? Moun nan ap pale, l ap di, ok, men sa m te fè a, men sa m te di a, men m aprann nou sa w te di. Ebyen ok, nou pa byen lan m aprann, kiyès ki te di w sa? An nou regle sa. A m pap site non. Non, pou bagay la byen regle, fò moun nan la. Ann rele l non. Mete l sou liy lan. Paske petèt jan l di w la, m ta renmen konnen kijan l di w sa pou mwen, paske se pa konsa m te di l. Gen bagay yo ka di w di w te di l vre wi, men se pa jan yo eksplike ke w te di l la. Ou wè si m pran yon moun la, m di l yon pawòl nan zòrèy, m di al di entèl, entèl di entèl, entèl. Lè l rive dèyè a, li p ap soti jan m te di l la. Se ki vle di ke rankin nan legliz la, se yon pwazon k ap manje legliz. Paske se kòmsi nou legliz men nou pa janm padone, nou pa janm bliye, nou toujou sou batay, nou toujou a la defansif, nou pa vle padone, ka padon, kisa padon ye? Padon li pral, se yon bagay ki pral ede m abandone resantiman ke m te genyen anvè yon moun pou m vanje l. Pe enpòt sa l fè. E padon wi. Padon pral ede m m abandone dwa sa. M te gen dwa m vanje wi, men m pap vanje w. Lè Ezayi ap kouri dèyè Jakòb, poulad, li te gen tout dwa pou l te vanje, men li ba l padon, li renonse a dwa de vanjans. E aswè a m ta vle kèk moun nan priyè w al fè la, ou pral di Bondye ede m renonse ak dwa de vanjans. Pou m pa vanje moun. Gen moun ki vanje w, l vanje w ak lang ni. Gen moun ki vanje w pou l sal karaktè w. Gen moun ki vanje w, li ap sal repitasyon w. Gen moun ki vanje w, li fè tout lari a konn se vye bagay ou ye. Se yon stil de vanjans li ye. Men aswè a m vin di w ke gen bagay moun nan fè w, se vre l fè w li wi, men nan lapriyè ou pral renonse a dwa sa. Bon, m pa bezwen vanje ankò. Poutan rankin nan li menm. Rankin nan se lòske li di mwen m pap abandone. Se pou m vanje. Se pou entèl peye sa l fè. Entèl twò frekan. Men sa, se pa yon prensip kretyen. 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 Yon nèg lage yon pakèt pitit, l ap banboche. Epi, poukisa w rayi l konsa? Jezi pa pran swen w? M konprann doulè a. M konprann amètim nan. Men nan rayi nèg sa jan w rayi l la, oubyen rayi fi sa jan w rayi l la, ou anpeche Bondye ba w jistis. Legliz gen moun ki fè w, ki fè w depase. Men lè w sonje se moun anwo w ye. Ke Bondye beni w. Gen moun ki fè w, ki fè w depase. Men lè w sonje se moun Bondye w ye, gen bagay m te ka fè, m pap fè l. M pap fè l pa paske m pè w, m pap fè l paske m pè Bondye. Legliz, legliz, legliz. Gen bagay kèk moun fè w nan vi w. Si l ap fè adwat, fò w ta fè agoch. Li fè w, li fè w kriye, li fè w soufri. Men kenbe l nan kè, sa l itil ou? Ou wè lè w kenbe yon moun nan kè w rayi l, li konn fè w pa menm ka manje. Gen de moun ki rayi yon moun li twomatize. Depi l leve l sou non moun nan, a midi l sou non l, aswè l sou non l. E li tout tan m ap di w sa ankò isi a, depi w ap pede pale de yon moun nan sans negatif, w ap rayi l. Ou konn ki priyè w bezwen fè? Seyè, fè m pa mansyone moun ki fè m mal. Fè m pa mansyone non yo. Fè m bliye egzistans yo. Paske nan pede mansyone non yo, m ap vin rayi l. E legliz, lè m rayi w la, l pa bon pou mwen. Paske l antrave priyè m. Amen. Legliz, an verite, ou pa fouti rayi moun pou priye byen. M ap chache yon amèn serye la, hein. Ou pa fouti gen hèn nan kè w pou lapriyè w solid. Non. Se lè w wè ki, ou wè lè w rayi moun nan, ou gen yon rankin de moun nan, w ap tann malè rive l. Tout tan w ap mande kòman l ye. Manti wi. Depi w wè se moun k ap pede mande kòman yon moun ki pa zanmi l ye, pa okipe l. Se yon movèz nouvèl l ap tann wi. Legliz, kite moun rayi w, ou menm pa rayi moun. Men sa Pòl pral di nan Kolosyen 3, vèsè 12 a 13 la. Revêtez-vous de sentiments de compassion, de bonté, d'humilité, de douceur, de patience. Supportez-vous les uns les autres. Bon, voye mwen an kreyòl. Kolosyen 3, vèsè 12 a 13 la. Ban m sa an kreyòl. Ou pral konprann li. Kolosyen 3, vèsè 12 e 13. Ou pral konprann sa Bondye vle di. Legliz, legliz gen yon epòk, se pou chita, pou ap gade vye bagay nan vi w. Kisa l di ye? Nou tout nou fè pati pèp Bondye a. Se poutèt sa, se pou kisa ye? Nou gen kè sansib anpil. Pou n aji byen youn ak lòt. Kòman ye? San ògèy. Avèk kisa ye? Anpil dousè. Anpil kisa ye? Anpil pasyans. Ann kontinye ankò non. Se pou nou youn kisa? Sipòte lòt. Pou nou youn padone lòt. Si nou gen kont youn ak lòt. Wi, se pou nou youn padone lòt. Menm jan Kris la. Labib ki di sa wi. Èske Labib di se èy pou èy, dan pou dan? Èske Labib di w vanje moun ki fè w soufri? Ke Bondye aswè a rantre nan gras li. Ke Bondye nan mizèrikòd li epanye w de demon sa ki rele rankin nan. Si w pran l nan manman w, ou pral separe ak manman w aswè a. Si w pran l nan papa w, legliz, ou konn sa rankin fè? Rankin elwaye moun. Poukisa w konnen frè Jozèf yo tiye l? Pral dèyè tiye l. Se rankin wi. Poukisa rankin nan? Papa m Jakòb pi renmen l pase nou. Mwen m gen rankin kont li, m rayi l. Papa m ba l yon wòb diferan de nou menm. M rayi l. Ou wè rankin? Poukisa Mado, Aman rayi pèp jwif la konsa? O men ke l al dèyè tiye Madoche. Rankin. Rankin. Paske depi nan Samuel, se Samuel ki te tiye gran papa l. Epi l rayi pèp jwif la. Rankin. Rankin. Poukisa Kayen tiye Abel? Rankin. Paske Bondye apresye plis sa l ba l la ke pa m nan. Epi m gon jalouzi, m gon rankin. Se, legliz ou wè rankin ou gen la, frè m, sè m, si w pa trete l, l ap trete w. Rankin sa. Ay rankin sa fò, ou gen mès sa menm, ou rayi moun twòp. Epi gen defwa nou gen rankin nan kont moun nan, epi n ap griyen dan ak moun nan. Se sa k pi pa bon lan, lan ayisyen m konnen. M pa di blan, se ayisyen m konnen. Moun nan gen rankin kont ou. Moun nan gen bagay nan kè l kont ou, epi l ap griyen dan avè w, l ap bay blag avè w, l ap tou, epi li gen bagay nan kè l k ap ravaje l. Non, ya. Legliz se pou gen kouraj lè w se moun Bondye. Si w di yo fè w, gen pou gen kouraj, vin kot moun ki fè w la, di men sa w fè m. E sa kretyente a, wi. Kretyente a, wi. Se lè w kenbe yon bagay nan kè w kont moun. Paske rankin elwaye w. M gen dwa gon bagay avèk ou la epi ou gon rankin kont mwen. Epi se gade m gade w elwaye m, wi. Rankin elwaye moun. Rankin elwaye manman, papa, madanm, mari. Rankin elwaye frè ak sè. Moun ki fèt lan menm vant, menm manman, menm papa, yon bagay ki pase gon rankin, epi l separe tout moun. Rankin divize moun. Rankin divize nou, rankin fè n viv tankou chen manje ak chen. Rankin separe moun. Rankin, pa konn wè gen de moun ki marye gen yon kontra, epi nan aswè, epi lòt la pa pale avèk lòt la, epi l ranmase ti konfòtè l, ti zòrye l, l al dòmi nan salon an. Rankin nan, wi. Olye ke yo chita pou yo antann yo, wi. Epi, lè l antre, pa pale non, li pa pale, lè l antre, lè dòmi an rive, epi li pran zòrye a, epi l chache kot nan tiwa l pran konfòtè, epi l ale. Rankin. Rankin fè lè w wè m, ou pase sou kote m pou w pa di m bonjou. Rankin. Lè m gen yon bagay nan kè m kont yon moun, rankin separe m. Epi legliz, ou konn sa rankin fè? Rankin toujou ap akize moun. Ou wè moun gen rankin kont ou an, se jwenn pou l pa jwenn mwayen. Depi l jwenn mwayen, l ap akize w. Rankin nan wi. Rankin fò nan akize moun. Li ka la, l pa pale. Men si w pase yon bè bò bouch li, l ap pale. L ap di, men jan entèl ye, men karaktè entèl, men sa l fè. Li pa t sou sa non. Ou just poze l kesyon. Rankin vin fè, rankin vin kreye w lakay ou fristrasyon, ou vin san fren, ou, moun ki fò, ou panse k fò la, satisfaksyon se lè w defoule w pou w di men eta l. Et c'est une mauvaise action. Lè w gon bagay ak yon moun pou w ap mete lòt moun ladan l. Se kòmsi w ap sikile yon pwazon nan lari a. Ou konprann sa? Se m gen bagay la avèk ou, epi ou pran devan w al pot plent pou mwen, ou fè tout moun konn se dyab entèl ye, epi menm moun ki pa konn entèl la kounye a li kòmanse rayi entèl sa a, ke kounye a ou vin seme yon venen mòtèl anndan moun sa a, san ke moun nan pa t gen anyen avèk li, men pou jan w eksplike l moun sa a ye la, ou fè l rayi moun nan tou. Ou se yon mechan, epi w ap simaye yon pwazon. Ou se kòmsi ou lage yon zam nikleyè nan zòn nan pou kontamine moun. E rankin toujou renmen akize moun li di k ofanse l la. Dèyè sa l ye. E m panse kretyènman palan, li ta pi saj yon moun fè w soufri, rele l, di l, entèl ou fè m soufri. Li kretyen. E gen defwa, gon bagay yon moun fè w, l pa fè w li volontèman. Si w pa di l, l ap refè w li chak jou ankò. E se menm jan lè w kay madanm a mesye, pafwa gen de rankin k ap sikile, se paske pa gen dyalòg, youn pa di lòt sa w fè m pa renmen. Si depi w ap fè manje a, manje a gen yon pakèt sèl, epi m chita ap pede manje l, o cheri manje a gou. M pa wè manje a pa gou. Se pou m di cheri manje a gen twòp sèl, ou konnen m pa renmen sèl konsa. E pa sa? Si kounye a li kontinye fè l ankò, m ap di kounye a, se mwen w bezwen touye nan kay la. Cheri ou konnen m pa renmen lwil konsa. Legliz, se pou pale sa k fè w soufri a. Èske gen m ap jwenn yon amèn serye la, en? Avèk respè, sa k fè w soufri a, se pou pale l. Lè w pale l, w ap jwenn lapè. Gen de fwa w pale l wi, men w pale l avèk wrong person an. Ou pa pale l ak moun ke w te dwe pale l la. E m ap ba w konsèy sa a sanble. Lè w wè entèl ap pote plent pou entèl, men pou ou menm ou konn sa w ap di li, si w vle m ap jwe wòl medyatè, m ap rele w a entèl, se pou w fè lapè ak entèl. Pa janm pran pozisyon pou moun, tande. K ap vin di w men sa entèl fè la. Moun ki pran lapawòl an premye a, pwovèb di l sanble l gen rezon, se li ki an tò. Moun wè k twòp mache pale, men sa w fè l, men sa w fè l la, li k pa bon. Paske ou wè moun ki jis, ki onèt la, li fè silans. Gen defwa le silence est d'or. Frè m ak sè m aswè a, ke Bondye ede w fè w gras pou dyab sa a pa enjekte. kite pwazon sa nan kè w. Legliz nan tout vi w, efòse w pou sensè. Ou pa la, hein? Èske gen moun la, hein? Nan tout vi w, fè efò lè w byen ak moun pou onèt avè l. Nan tout vi w, fè efò pou sensè, fè efò pou lwayal, fè efò pou pa rayi moun. Se rayi moun se yon pwazon. Lè m rayi w, se tèt mwen m fè mal. E se mwen ki gen strès, se mwen tansyon m monte, se mwen sik mwen monte, se mwen tout maladi frape m, se mwen ki gen strès, se mwen kè m fonksyone mal. Legliz, kòman yon moun fè ap louwe pou rayi? M ap ba w konsèy aswè a. Ou tande mwen? Bliye sa moun fè w. Bliye. Yo fè w, ou di yo fè w, yo fè w. Men bliye sa non. Ou lè w chita w ap ede rakonte entèl, di, sa l ap itil ou? A ki sa l sèvi w? Anyen. Okontrè, li agrave pèn nan. Ou wè depi w wè moun nan kè w sote. Ou wè menm si w t ap ri, depi w wè l ou chanje karaktè w. Ou pa wè ke, ou pa wè ou tèlman malad, menm si w ap pale ak moun nan, ou gen yon vye souri jòn. Legliz, ou wè moun ki pa gen, ki gen pwoblèm avèk ou a, depi w konn li body language, ou wè moun ki gen yon bagay nan kè l kont ou, depi w ap pale avè l, se pou w santi sa. Nan vizaj li. Se pou santi l pale avè w. Se pou santi something wrong. Se pou santi jan l ye a, li anbarase avè w. Frè m ak sè m, se kretyen nou ye. An nou bliye tande moun ki fè w mal. Bliye papa pitit ou a, li ki fè w mal. M gon jèn fi ki marye ak yon moun ki pat gen, ki pat, nèg la pat gen anyen menm, li ki ba l papye, e jèn fi a te gentan gen kay li tout bagay, e li bay traka, epi divòs mete pye, m pa konn kote l gentan vin eklere, l fèk antre isi, li gentan eklere, li pran tout kay la nan men fi a. M di fi a ba l kay la. Ou gen metye Bondye ap baw kay ankò. Pa gen mal ou moun fè pou pa peyel. Ou pat achte kay, ou pat dwe pran kay. Ou pa janm peye 5 kòb mortgage, menm lè w te divòse, si w gen konsyans, se pou di kay sa pa kay mwen. Men dam sa pou l pa rayi. Fò l gen Bondye wi. Te legliz la, m vle w konprann sa wi. Pa konprann pa rayi a fasil non. Èske m gen yon amèn serye anba chè a la en? Pa rayi a pa fasil non. Se lòm nou ye wi. Se gon bagay yon moun fè w amèn an. Pa rayi a fasil non. Men renmen an posib dan lapriyè, dan le jèn. Legliz depi w sensè w di Seyè, m santi m vle rayi entèl, Seyè, Seyè, Seyè ou wè l fè m vre wi. Men m santi m vle rayi l. Seyè fè m gras non. M santi m vle rayi l. Fè m gras non. Seyè fè m gras. Seyè fè m renmen l. Seyè fè m bliye sa l fè a. Seyè fè m bliye, fè m pa sonje, fè m pa pede ap rakonte moun men sa l fè m. Chak moun mwen rakonte men sa entèl fè m, se ogmante m ogmante hèn nan, se ogmante m ogmante rankin nan. Depi w pa bliye rankin nan ap la. Bliye! M di bliye. Sa m di la? Gade yon moun di l bliye, bliye. Gade yon moun mwen, di l bliye, bliye. Si w vle viv anpè, sa w fè, en? Si w vle viv anpè, sa pou w fè, en? Si w vle dòmi anpè, sa pou w fè, en? Si w vle vyann pouse sou kò w, sa pou w fè, en? Si w vle gen lajwa, si w vle leve men w anlè ankò, si w vle prezans Bondye ret lakay ou, bliye, bliye. Bliye. Ann nou aklame Seyè a. Bliye. M ap pale avè w jèn fi. Bliye. M ap pale avè w madanm. Bagay sa m di a di pou la wi. Ou pa ka vale sewòm sa non. Bliye. Gen moun mesaj sa pi di lontan, lontan ke dimanch pase. Paske mesaj sa frape l fò. Bliye. Bliye yon moun ki met dlo nan zye w. Bliye. Bliye yon moun ki fè pitit ou abi. Bliye. Bliye yon moun ki met rèl lakay ou. Bliye. Bliye yon moun ki fè revoke w nan travay la. Bliye. Bliye yon zanmi ki pran mari w nan men w. Bliye. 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 Ah, l pa fasil, men Bondye ka ede w. Kiyès la k dakò Bondye ka ede w? Li pa fasil, se lòm ou ye. Si w vle bliye, ou ka bliye. Ou sonje twòp. Se pa sa pou sonje. Sonje kot Bondye soti avè w. Sonje sa Bondye fè pou ou. Sonje se pa t Bondye, dyab t ap manje w. Sonje malgre doulè sa, Bondye kite men w anlè. Se sa pou sonje. Sonje ce qui est positif et non ce qui est négatif. Sonje de façon positive. Bliye les choses négatives ki p ap sèvi w ak anyen. Nothing. Nothing. Gen bagay yon moun di sou ou. Sa aprè 10 liv tè, ou ta bliye l. Men se moun Bondye m ye. Konbyen moun Bondye ki nan sal la la? M fini avè w la. Konbyen moun Bondye ki nan sal la la, en? Kiyès la ki dakò pou yo bliye la, en? E legliz ou wè lan bliye sa, gen moun se pou rele wi. Èske n avèk mwen la, en? Gen reyinyon ki dwe fèt wi. Èske legliz la avèk mwen? Mwen la. Sa m di la, gen reyinyon ki dwe fèt wi. E pa sèlman bliye a, non. Gen reyinyon ki dwe fèt wi. Alò, de moun lan kay fin batay, di betiz, tout bagay, epi nou koute, kounye a sou kabann nou ranje kò w, w ap vin rale drap. Alò, ou fin di kont betiz ou lajounen an, ou joure fi a kont joure w, oubyen ou joure nèg la kont joure w, alò paske w wè fi a fè manje pou ou a, ou panse l bliye w? Ban m bwè ti dlo pou nèg sa, w ale. Menm si w wè yo ba w manje lajounen an, yo pot ti dlo pou ou, yo met sèvyèt pou ou, bon m ba w de fil anvan w kouche, vini. Pa mande padon, pa regle koze w avan. E fò w pa kite yo wè se yon bagay w ap chache ki fè w mande padon an. Fò padon an soti nan kè w. E n t ap dòmi, kan m pran bagay sa, tant nou renmen zen isi sa, en. Bliye, bliye. Bliye, gen bagay ou bliye l. Bagay sa, depi 10 an l pase, bliye l. Depi 20 an l pase, bliye l. Gen bagay depi nan renmen l pase. Nou gen 20 an maryaj, ou still ap site l. Bliye l, rankinye. Bliye l. Bagay pase depi 20 an, ou pa janm bliye l. Depi 30 an, janm bliye l. Men kilè w ap bliye menm? Nou pral lapriyè. Konbyen moun la ki vle dakò pou rankin soti? Konbyen moun la ki dakò nou gen rankin nan kè nou? M leve men m an premye. Konbyen moun la ki dakò nou gen rankin nan kè nou la? Men tout moun ki dakò gen rankin, ann avanse nou pral lapriyè. Se pou dyab sa a soti. Tout moun avanse devan. Nou pral lapriyè. Tout moun. Mwen m pap bay dyab legen. Nou pral lapriyè. Se pou dyab sa a banm lapè. Ou menm ki lakay ou, si w kouche, leve kanpe. Fè efò kanpe, gade kiyès ou pa vle wè. Gade kiyès ou toujou ap repete, entèl te fè m. Gade ki sè w, ki frè w, ki zanmi w, ki kouzen w, ki kowòkè, pou bliye sa l te fè w la. E s'il le faut, se pou fè w reyinyon dans le respect, dans la sagesse. Bliye. Se kretyen nou ye. Kite dyab anfle kè nou ak vye salte, vye bagay. Gen bagay, epi, gen bagay kèk moun ap di entèl te fè l. Bagay nonsense. Gen bagay lè w chache, ou pa wè ni pye l, ni tèt. Epi sa fè l rayi l. Mwen, mwen, m fin ak entèl, entèl frekan, m fin avè l, entèl pa respekte moun. Ou menm ou respekte moun? Moun dèyè yo pa gen rankin? Moun nan lòbi yo pa gen anyen pou yo mande Bondye padon? Tout moun rantre vin lapriyè. Moun nan lòbi yo. Nou pral lapriyè. Sa kapab lave pechè, anyen pase san Jezi Kri. Sa kapab geri tout kè, anyen pase san Jezi. San ki chè, san ki chè pase lò, ki wete nan lanmò. Ah, alelouya! Sou anyen, anyen pase san Jezi. Sa k fè jistis mwen ase, sa k fè jistis mwen ase. Anyen pase sa, Jezi. Ah, se pa t bon zèv mwen te. Ah, anyen pase sa, Jezi. Leve men w di san ki chè, sa ki chè pase lò ki mete nan la. Ah, nan, nan, sou sa. Alelouya. Pase san Jezi. Sa k peye dèt peche m, sa pou peye dèt peche. Anyen pa. Hey! Se pa t bon zèv, se pa t bon zèv mwen te anyen. Se san Jezi. San, moun nan lòbi yo, rele moun, wi. Rele moun yo, rele moun yo, frè Joël. Moun nan lòbi yo, di yo antre priye. Moun nan lòbi yo, antre priye. Wi, se nan lanmò. Nan, alelouya. Mwen lòt sou san, anyen, anyen pase san Jezi. Sa k ban m espwa ak lapè, sa k ban m espwa ak lapè. Anyen pase san Jezi. Sa k fè jistis, sa k fè jistis mwen asè. Anyen pase san Jezi. Leve men w anlè, deklare: sa ki chè pa. Di Bondye retire rankin sa. Se kretyen w di w ye. Ou pa gen dwa gen rankin konsa. Ou pa gen dwa rayi moun. Ou pa gen dwa anvi vanje konsa. Epi w ap ba Bondye glwa. Pou Bondye netwaye kè w, retire salte nan kè w. Sa k kapab, sa k kapab lave kè. Di Seyè netwaye kè m, retire salte, vanjans, vyolans, hèn anndan kè m. Sa k kapab geri sa, anyen pase san Jezi. San ki chè, chè pase lò. Ki wete nan lanmò, nan mwen la sou sa kòm anyen. Frape men w lapriyè. Di Bondye retire rankin nan kè w. Tout moun deklare sa, deklare sa, deklare sa. Leve vwa w lapriyè. Seyè retire rankin nan kè mwen. Aswè a Seyè, nou vin kote w aswè a. Men legliz la ap lamante Seyè. Legliz la ap soufri Seyè ak peche dyab. Nou legliz n ap travay, men kè nou chaje rankin, nou chaje ògèy, nou chaje jalouzi, nou chaje ipokrizi anndan kè nou. N ap mande w Seyè, nan bonte w, nan mizèrikòd ou, men pèp la aswè a, m ap mande w aswè a Seyè, lave n, lave n, lave n, lave kè n, lave panse n, lave lavi n, retire salte nan vi vanje, nou sou batay, nou ipokrit, nou pale moun mal, nou rayi moun, n ap detwi moun, n ap akize moun, n ap fè moun look bad, n ap detwi karaktè moun, n ap detwi imaj moun ak vye pawòl sou pretèks moun fè n, sou pretèks moun sesi, n ap mande w aswè a, vye bagay sa yo, yo fè n kriminèl, yo fè n mechan, yo fè n rayi moun, n ap pran lasèn men nou rayi, n ap pran lasèn Seyè, nou gen ògèy nan kè n, nou ta vle vanjans, Seyè m ap mande w aswè a, retire espri vanjans sa lakay nou, nou kwaze bra n, n ap tann bèl lòbèy, n ap tann malè pou rive lòt moun, malè pou lòt fanmi rive, n ap mande w Seyè, se hèn ki fè sa, moun ki sove a pa tann malè pou moun, moun ki sove a pa rayi moun, moun ki sove a li bliye sa moun fè l, moun ki sove a li bliye enfraksyon yo, li bliye ofans yo, epi l padone yo Seyè, retire ògèy sa, retire awogans sa, espri vanjans sa, espri vyolans sa, retire l nan kè nou, retire l nan kè nou, retire l nan kè nou. Retire l nan kè nou, espri vyolans sa, espri vyolans sa, espri vyolans sa, espri vyolans sa. Dieu d'amour, Dieu fort et grand, retire l nan kè nou, espri vanjans sa, Deyò, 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 deyò. Sot nan kè mwen, sot nan panse nou. Pèp la vle sove. Gen moun ki vle sove. Gen moun li anndan l, li pa konn si l anndan l. Gen moun ki rayi moun, li pa wè si l rayi moun. Gen moun k ap detwi moun, li pa wè si l rayi moun. Ebyen, aswè a, Seyè, ede n, amèn, ede n, ede n, ede n, Seyè, pou n pa rayi moun. Pito se moun ki rayi nou, men nou menm, Seyè, nou pa gen dwa rayi. Kretyen pa gen dwa rayi. Nou rayi sibtilman. Dyab la fè n konprann nou pa rayi, nou rayi. Depi w ap pede pale moun mal, w ap rayi moun nan, Seyè. Se sa m konprann. Depi w ap site non moun, men sa entèl fè m, sa ap fè w rayi l. Seyè, aswè a, ede m inyore moun ki met dlo nan zye m. Ede m inyore moun ki fè m mal. Ede m inyore lespri ògèy sa deyò, lespri rankin sa deyò, lespri rankin sa, lespri rankin sa, lespri rankin sa, lespri rankin sa, baka rankin sa. Dife nan kò. Alelouya, glwa. Aswè a, aswè a, nou bloke dyab rankin sa ki pran syèj anndan kè nou. M bloke l, m bloke l, m bloke l. Frape men w di m bloke l, m bloke l, m bloke l. Dyab rankin sa ki pran plas nan kè nou. Nou pa janm bliye sa moun fè. Nou pa janm bliye bagay negatif. Poutan nou bliye byen moun fè avè nou. Nou bliye byen moun fè avèk nou. Men se mal la nou sonje. Seyè, fè m sonje byen moun fè avè m. Ede m bliye mal. Pa kite m sonje mal. M pa bezwen raple m mal. Se dyab k ap raple m. Se dyab k ap rafrechi memwa m ak kesyon negatif. Ebyen, aswè a, aswè a, aswè a, ede fanm sa bliye pa pitit li a. Ede jenòm sa bliye ansyen madanm li an. Ede manman sa bliye sa pitit li a te fè l la. Ede pitit sa bliye sa manman l te fè l. Jezi o, ede m bliye sa moun fè m. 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 Fè m sonje moun ki fè m byen. Fè m sonje moun ki fè m byen. Fè m sonje moun ki ede m. Se sa m bezwen sonje. Ede m bliye moun ki vle detwi m, Seyè. Paske m konnen yo pa ka detwi m. Se pèp ou m ye, Seyè. Enben, aswè a, aswè a, aswè a, aswè a, netwaye m, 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 netwaye m. Moun Facebook yo, netwaye m, netwaye m, netwaye m, netwaye m. Moun YouTube yo, aswè a, aswè a, aswè a, aswè a, Seyè, Seyè, aswè a, ke dife syèl la rantre la, li boule baka rankin sa, baka rankin sa, ki fè m pa janm padone, baka rankin sa, li antre nan kay, li kraze fwaye, li kraze relasyon, li met moun dozado, li divize moun, li separe moun, fè m mete l deyò, aswè a, que le sang de Jésus boule baka sa, que le feu du ciel boule baka sa, deyò, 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 dyab rankin, deyò aswè a, baka rankin, deyò aswè a, baka rankin, aswè a, mete w deyò, baka rankin, aswè a, mete w deyò, dyab rankin, aswè a, mete w deyò, ènmi rankin, aswè a, mete w deyò, demon rankin, aswè a. Demon rankin, aswè a, mete w deyò, frape Bondye deyò, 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 sot nan kè m, ou nan kè m lontan, m rayi moun sa lontan, m ap manje avè l, men m rayi l, m ap bay blag avè l, men m rayi l, m ap soti avè l, men m rayi l, n ap antann nou, men m rayi l, dyab sa fè m rayi lontan, nou rayi lontan, hey! Nou rayi lontan, nou rayi lontan, nou rayi lontan, nou rayi frè n nan lontan, nou rayi sè n lontan, nou gen 10 an ak hèn sa, 10 an ak rankin sa, 20 an, depi n fèt, nou rayi l, nou rayi l, Seyè, libere kè m, netwaye kè m, retire salte nan kè m, Seyè, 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 Jezi o, aswè a, nou pa kapab rantre anndan kè m, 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 rantre, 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 Seyè, rantre, netwaye kè a, netwaye kè a, netwaye kè a. M rayi moun sa lontan, mete l deyò, nou rayi l lontan, mete l deyò, nou rayi l lontan, li ban m asidite, rayisman fè m gen asid, rayisman fè m gen ilsè, netwaye kè m, kè m gate, kè m gate, kè m gate ak hèn, kè m gate ak hèn, vye rankin sa, m pa janm bliye, Seyè. Wa kenbe m tou. Amen. Jou Nan prezans ou. Kote men w, kote men w, kote men w, kote men w. Yahweh. Pa vle, m pa vle gen tan pou m tante yo. Kote men yo anlè, ke ou. Amèn, amèn. Ya. Kenbe m, kenbe m, Yahweh. Wa kenbe m. Sou. Amèn, alelouya. Ya. Pa vle gen tan, pa vle gen tan pou m tante yon lòt vwa. Ke ou Yahweh, ke ou. Amèn, amèn. Ya. Kenbe m Yahweh, kenbe m Papa. Wa kenbe m. Jou. Amèn, amèn. Nan prezans ou. Yahweh, Ya. Pa vle gen tan, pa vle gen tan. Alelouya. Ya. Wa kenbe. Ya. M pa vle gen tan mwen pou m ta. Alelouya, glwa, la glwa. Ke ou Seyè, ke ou. Yahweh, Ya. Leve de men w anlè, deklare sa, wa kenbe, wa kenbe m tou. Amèn, amèn, amèn. Jou okipe nan prezans ou. Yahweh, Yahweh, Ya. Pa vle gen tan, pa vle gen tan. Amèn, amèn. Kite kè w chante, non. Kite kè w chante, kite kè w chante, kite kè w chante. Alelouya. Sa se kè m k ap di sa. Yo pa fòse m di sa. Wa kenbe. Yahweh! Pa vle gen tan, pa vle gen tan. Manman, pou m tande yo, laglwa. Ya, m pa vle, m pa vle gen tan, m pa vle gen tan. Seyè, bouche zòrèy mwen pou m pa tande okenn fatra, okenn vye bagay negatif ladan l. Ah, ke bouche zòrèy mwen. M pa bezwen konn sa k renmen m, m pa bezwen konn sa k rayi m. Bouche l. M pa vle, m pa vle gen tan, m pa vle. M pa bezwen konn kiyès k ap pale mal. Fèmen zòrèy sa. Fèmen zòrèy sa. Fèmen zòrèy sa. Fèmen zòrèy mwen. Fèmen zòrèy mwen. Amèn. Ah! Fèmen zòrèy mwen. Fèmen zòrèy mwen. M tande twòp. M pa vle tande. Ah! M pa vle, m pa vle gen tan. M pa vle gen tan. Alelouya. Pou m tande. Amèn, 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 amèn. Ke ou menm ki lakay ou degaje w, leve men w deklare sa. Ah! M pa vle, m pa vle gen tan, m pa vle. Le temps est à la plume, pa gen tan pou tripotay, pa gen tan pou zen, pa gen tan pou rankin, pa gen tan pou la haine, tan pou m detwi moun ankò. Non, amèn, amèn, amèn. Ah, amèn, amèn. Ya. M pa vle, m pa vle gen tan, m pa vle. Bouche zòrèy mwen, Seyè. Bouche zòrèy mwen. Fèmen zye mwen pou m pa wè moun k ap fè kou pa sa. Bouche zòrèy mwen. Fèmen bouch mwen. M pa bay repons. Amèn. Amèn, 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 amèn. Ah, ya. M pa vle, m pa vle gen tan, m pa vle gen tan. Pou m tande yon lòt vwa. Ke ou, Senyè, ke ou. Amèn, amèn. Ya. Pa vle gen tan, pa vle. Amèn. M pa vle tande lòt vwa. Pou Seyè a bouche zòrèy ou aswè a. Pa nan pran tripotaj ankò. Pa nan pran zen. Pa vle gen tan. Bouche zòrèy mwen. Vye bagay negatif yo. M pa vle yo ankò. Yo pa ede m pwogrese. Se rayi yo fè m rayi. Vye koze negatif yo. Se hèn yo mete. Se rankin yo mete. Ah, ya. M pa vle, m pa vle gen tan. Pa vle gen tan. Alelouya. Pou m chante yon lòt vwa. Amèn, amèn, amèn. Ke. Alelouya, glwa a Dye. Ah. Leve de men w dènye fwa. M pa vle gen tan. Pa vle gen tan. M tande yon lòt vwa. Ya, ah wi. Oh! Alelouya! Amen.